emisyon avèk nou tout. Pa bliye non pa m se Michelle, ou menm ki ansyen sou chèn nan, mèsi paske w toujou la pou ban m love, pou sipòte mwen. E m ap tou pwofite di w yon gran mèsi paske w te abòne sou chanèl la, ou menm ki nouvo, m ap envite w ale subscribe, ki se abòne, epi klike sou ti klòch lan pou w ka toujou gen nouvo videyo m yo. Nou konnen deja 100% natirèl la pou l pote de tretman pou sante cheve, pou tout pati nan kò nou, anplis de konsèy. Jodi a la, kisa m pote pou nou cheri m yo? Mwen vin pale pou nou menm ki genyen kè plen toutan e ki anvi vomi. Kisa ki kapab pèmèt sa? Ou menm k ap gade videyo a, pataje li, pa kenbe l pou kò w, epi ou menm rete branche, rete pran nòt. Kòm mwen di nou deja cheri m yo, videyo jodi an, mwen vin pale pou kèk moun ki gen kè plen, ki toujou gen kè plen, kisa ki kapab pèmèt, ki kapab koz kè plen an e anvi vomi. Gen moun ki konn vomi menm. Gen moun ki konn gen kè plen, se ansent ki fè sa, lè w ansent, li toujou ba w yon kè plen. Sa se sentom yon fi ansent. Humm. Li toujou ba w yon kè plen, li kapab ba w anvi vomi, li kapab menm fè w vomi. Sa se sentom yon fi ansent. Se rezon, si w se fi, ou kapab di yon moun, wi. Depi w annik di, wi, m gen yon kè plen la. Toujou gon kè plen, m anvi vomi, depi m manje yon bagay, li pa rete m byen, li rete sou lestomak mwen. Waw, m pa santi m byen, m toujou gon kè plen. Depi w annik esplike yon moun sa, l ap deja konnen se ansent ou ansent. Paske anpil moun konnen kè plen, vomi oubyen anvi vomi, se maladi fanm ansent. So, se pa tout fi ansent ki gen sentom sa. Gen fi ki konn ansent, li pa santi sentom sa yo. Li manje tout bagay, li bwè tout bagay, li pa gen sentom sa yo. So, men gen moun depi yo ansent, yo toujou ap vomi oubyen toujou gen kè plen oubyen anvi vomi. Pa egzanp, mwen menm sou toulède pitit mwen yo, m te konsa, sou premye pitit mwen an, m te toujou gen kè plen e vomi pandan 3 mwa. Apre 3 mwa, m pral antre nan 4 mwa, sa koupe. Men sou dezyèm nan, Carla, m te fè tout 9 mwa kè plen ap vomi. Se rezon, Kevin te fèt pi gwo ke Carla. Paske lè m te ansent Kevin, tout sa m manje, yo rete nan vant mwen. Timoun nan jwi tout sa mwen manje yo, l jwenn tout benefis yo, paske depi m manje yo, yo rete nan vant mwen. Men Carla menm, depi m annik goute on bagay, li fè m lage l atè, ok. Se rezon, youn te fèt pi gwo, youn te fèt pi piti, ok. Men, lòt rezon ankò ki kapab fè yon moun kòmsi gen kè plen, tankou lè w monte machin, li kapab fè w anvi vomi, gen moun ki gen maladi machin, li kapab fè w anvi vomi oubyen gen kè plen. Sa se, sa rele moun ki gen mal machin. Apa de pwoblèm sa yo, si w pa t fè yon long vwayaj ou wè w rete ou gen kè plen, vomi, oubyen si se pa ansent ou ansent, se yon lòt pwoblèm ki kapab koz pwoblèm sa. M pral ba nou kèk pwoblèm ki kapab fè sa. Ou menm ki gen maladi enflamasyon an, si w gen maladi enflamasyon, li kapab fè w gen yon kè plen toutan ap krache tankou fanm ansent, oubyen li fè w anvi vomi oubyen vomi. Enflamasyon. Lòt maladi ankò ki kapab fè w sa, se apendisit. So m pa konn si tout moun konn maladi sa, mwen gen pou m fè yon videyo spesyal pou maladi sa, pou mwen detaye l ba nou. Maladi sa se yon maladi ki vrèman danje. Humm. Kisa ki bay maladi sa? Se lè ou manje yon bagay, li pa dijere byen, li pa fonn, li vin kache yon kote, li vin fè yon pòch. Li vin fè yon pòch, ebyen pòch sa gen yon lè li rive, li kapab ba w doulè, se li menm li ba w kè plen, li fè w anvi vomi. E pòch sa depi l rive yon lè ou pa kouri al opere, depi l pete nan vant ou, w ap mouri. Anpil moun pèdi vi yo ak maladi sa. Se rezon anpil nan nou, si nou santi yon pwoblèm, nou santi yon sentom nou pa t konn gen avan, Ou pa t fèt avè l, ou santi li, se al wè yon doktè pou w konnen kisa k ap pase nan kò w. Kapab se yon maladi ki fòme nan kò a e ki vin ba w sentom sa yo. Ou menm tou ki soufri enkyetid, sa kapab pèmèt ou gen kè plen oubyen fè w anvi vomi. Maladi sa tou ki se migràn nan, se yon doulè ou genyen nan tèt ou, ebyen ou menm ki genyen l li kapab pèmèt ou gen kè plen toutan oubyen ou anvi vomi. Ilsè gastrik kapab pèmèt ou gen kè plen oubyen anvi vomi. Si nou tande yon bri, se netwayaj y ap fè devan, m pa konnen, sa k enpòtan se sa m ap di yo. Li fè bri, m pa konn si l soti fò. Wi, ou menm ki fè maladi ilsè gastrik lan, ou kapab gen kè plen toutan oubyen anvi vomi. Gon maladi ki rele bilyè tou, nou menm nou konnen l, yo konn rele sa bil ann Ayiti, moun nan toujou gen yon kè plen oubyen anvi vomi. Tankou m ap di, m ap di nou cheri m yo, nou kapab wè tout sa mwen sot site yo la, so se pa sèlman sa gen lòt toujou ki vini sou menm, tankou yo gen menm sentom, humm, se anpil maladi ki gen menm sentom. Se rezon, si ou parèt la ou di, ah, Michelle, mwen gon kè plen toutan, nan kisa w ka ede m? Men pou m ede w, fò m konn sa ou gen egzakteman. Paske anpil maladi, yo vini sou menm sentom. Yo gen menm sentom, humm, ou kapab di ah, m gen kè plen la, m toujou anvi vomi, se apendisit ou genyen, oubyen ou gen ilsè, oubyen ou gen enflamasyon. Hein? Men pou soti nan dout, pou konnen sa ou gen an egzakteman, ou pral kay yon doktè, paske lè w al kay yon doktè, yon doktè pa ka gade w nan zye w konsa pou l di, ah, madam, mesye, ou fè tèl bagay men sa k ap ba w kè plen an. Li pral voye w fè analiz pou li dekouvri kisa ou gen an egzakteman, pou l dekouvri kisa ou gen egzakteman epi pou di a ou gen tèl pwoblèm. Ebyen se konsa mwen menm si nou parèt nou di Michelle nou gen tèl bagay m p ap janm ka konnen. M pa ka annik gade kòmantè nou an, kòmantè nou an pou m di a se tèl bagay ki fè w sa. Non. Si ou menm ou wè ou gen sentom sa, se pa ansent ou ansent, humm, lè ou manje tou ou pa byen dijere manje a, manje a rete sou lestomak ou, li pa bon, sitou pou moun lè yap manje, yo manje yon fason, manje yo pa byen dijere, ebyen sa kapab koz ou gen kè plen toutan oubyen anvi vomi. Ebyen cheri m yo, se ti videyo sa mwen te vle pataje avèk nou paske gen anpil moun m wè kap di bagay sa, yo gen pwoblèm kè plen, so mwen gen pou m vini avèk tretman pou ou menm kap soufri avèk pwoblèm kè plen sa. Lè ou gen pwoblèm kè plen sa, gen moun li konn fè li pa janm kapab pran gwosè. Anpil nan nou, nou gen dwa demegri sou pye, nou pa konn kisa egzakteman ki fè nap demegri an humm si ou si ou wè ou te gen gwosè nòmal ou rete konsa sanw pa tap pran rejim pou te pèdi pwa ou wè ou rete konsa ou pèdi pwa e pa rete gade konsa se yon bagay ki pa nòmal nan kò a ki vin koz ou pèdi pwa paske si ou pa pran bagay pou fè dayèt kòman kòman ou fè rete konsa Ou pèdi pwa. Oubyen si ou te konn manje tankou jan yo konn di w, ou manje pase yon yon elefan. Si w te konn manje anpil, kounye a w annik rete konsa ou wè apeti w koupe. Humm, apeti w koupe sèk. Fò w fò w fò w chèche met pye w deyò, fò w chèche konnen kisa ki fè w sa. Humm fò w konnen cheri m yo se yon ti bagay yon ti pwoblèm ki kapab vin yon gwo pwoblèm si w gen yon ti bagay se chèche rezoud li pi devan pou w pa di si w te konnen ok mèsi pou ou menm ki t ap gade videyo a ki rive gade jis nan fen pa bliye like kòmante si w ta gen yon kesyon pou poze. Kòmante, si w ta wè m pa ta reponn ou kòmantè la konnen m poko wè l. E pataje videyo a sou tout rezo, nan nan kontak ou. Lè ou fin pataje l nan kontak ou, di moun nan kontak ou an fè li sikile. Lè konsa, plis moun a wè videyo a. Mwen damou nou anpil, mwen gen pou m pote plis pou nou toujou cheri m yo. N ap wè nan yon lòt ti videyo konsa ankò.